Fanatik foutbòl, fanatik FC Barcelone, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon bòn nouvèl pou ou menm fanatik yo. E avan sa tou, n ap mande w kapab abòne avèk paj lan pou pa rate okenn enfòmasyon. E w ap jwenn tout rès detay yo nan fen videyo a. Rete konekte, toujou gade videyo an jiska lafen pou pa rate anyen. Ou konnen nou renmen w anpil. Se zanmi w ki la ki pou desèvi w, ki pou sèvi w de bòn nouvèl sur football. Wi, bòn nouvèl lan se Robert Lewandowski, nou konnen ki te gen yon ti malèz, ki te blese nan match Barcelone nan. E misye an retou, bèl e byen retounen, li antrene avèk gwoup la. Kote Barcelone li menm li pral jwe nan Liga a, se pral fas Athletic Bilbao. Robert Lewandowski bèl e byen antrene, misye kapab jwe, misye kapab jwe pou ekip la, le FC Barcelone. Sa se an nouvèl ke ki fèk tonbe selon jounal an Espay. Ok, fanatik yo, n ap mande w kapab toujou rete konekte. Nou gen anpil lòt enfòmasyon nou pral ba ou. E ou menm ki renmen foutbòl, ki renmen analiz foutbòl, ou kapab toujou kontakte Bertho Foot. N ap toujou kapab la pou pote bòn nouvèl pou ou. E analiz yo, ou menm tou ki ta renmen konnen kèlke choz, ou va ekri nou nan kòmantè, ou va di nou kisa ke ou gen bezwen. N ap antre pi fon, nou pral pale de analiz an Barcelone, kote ke ki te jwe yon gwo match fas Atletico Madrid avan yè nan match retou la, kote mesye yo te depanse anpil enèji. N ap mande ou menm k ap tande nou, kisa ke ou panse nan match sa, kòman ke ou wè Barcelone te ye, èske ekip sa, si se yon ekip ki te pran desizyon l tout bon menm jan l jwe match retou, si l te jwe match ale konsa, èske ekip sa yo t ap kapab kenbe li? Gade pou wè kòman yo jwe match retou la fas Atletico Madrid la, menm Raphinha, misye trè trè konfyan nan ekip sa, li di ke yo kapab ranpòte kèlke choz si yo jwe, si yo toujou jwe menm jan. Men gon bagay yo pa janm konnen, e nan zafè remontada chak jou, se pa chak jou bagay yo ap vin dous pou ou. Ou kapab lè w neglije match ale yo, men match retou yo, anpil fwa yo konn katastwofik pou ou. Ou kapab toujou bat wi, men kalifye sou lòt ekip lan, sa pral depan de jan ke yo te maltrete w a lale. Sa rive souvan, men yo konn fè remontada, men fas Atletico Madrid, se te byen konte mal kalkile, malgre yo bat nèg yo depanse anpil enèji, men yo pat arive kalifye. Ok, fanatik yo, kisa ke ou panse de ekip Barcelone nan? N ap vini avèk tout detay pou ou, e poze nou kesyon, e di kisa ke ou wè de ekip sa pa pou sezon an, fanatik foutbòl yo. N ap mande w tanpri, ou va toujou abòne, gade tout videyo nou yo, paske lè ou fè sa, ou ede chèn nou an grandi, ou ede nou e kapab avanse pi devan. Mèsi, ou konnen nou renmen w anpil. One love.